Bòn jounen, pèp ayisyen. Byenveni nan Golden Canopy Health Management Channel. Mwen rele Kevin Lee. Channel sa li kreye espesyalman pou pèp ayisyen, pou yo ka konprann Medicare, ki opsyon yo genyen. Se sa k fè mwen kreye channel sa pou nou gen okenn, pou nou gen pouvwa pou nou konprann ki opsyon nou genyen kòm Ayisyen. Dènye fwa, si w chonje, videyo mwen te kreye a, li te pou ban nou enfòmasyon ki dat ki enpòtan pou Medicare, ki lè dat yo ye. Videyo sa, mwen kreye l paske m ta renmen nou konnen poukisa li dat sa ka enpòtan pou ou, e ki penalite ou ka resevwa, e ki lè ou bezwen pou enskri pou Medicare pou dat sa yo. So, yon fwa ankò, dat mwen te ban nou yo, se IEP, Initial Enrollment Period, GEP, General Enrollment Period, MAOEP, Medicare Advantage Open Enrollment Period, Annual Election Period, which is AEP, and SEP, Special Enrollment Period. Sa m ta renmen fè pou nou ka konprann poukisa dat sa yo enpòtan. So, premye dat n ap pale a, se IEP, Initial Enrollment Period. Dat sa enpòtan paske li dat sa espesyalman pou moun ki pral tounen 65 an. Li enpòtan paske pi vit ou enskri pou Medicare lè w pral tounen 65 an, l ap pli fasil pou ou. Paske ou pa janm bezwen yon moman ou pa gen asirans, paske ou pa janm konnen sa k pa rive ou sa k ka rive. Li enpòtan pou toujou gen asirans. So, menm lè ou pral tounen 65 an, dat sa se pou ou. Dat sa pa gen yon jou fiks, paske se lè ou pral tounen 65 an ki IEP, Initial Enrollment Period. Si ou pèdi chans pou enskri nan IEP, w ap gen yon penalite pou peye pou jiskaske ou mouri. So, li trè enpòtan pou enskri nan Medicare lè se lè pou enskri nan Medicare. Nan dezyèm videyo a, se General Enrollment Period, GEP. Si yon ka ta rive, ou konnen lavi gen defwa yon ti jan difficult, si ou ta bezwen pou enskri pou Medicare sou dat ki pa IEP, General Enrollment Period, se dat sa ki kreye pou ou. Se yon dezyèm chans pou enskri pou Medicare, si w pèdi premye chans lan, lè w ta pral tounen 65 an pou enskri pou Medicare. Li trè enpòtan pou konprann, si w enskri nan GEP a, asirans lan p ap konprann, p ap kòmanse an premye janvye, premyèman se premye jiyè. So, fèt atansyon pou konprann ki dat, poukisa dat yo enpòtan, poukisa dat yo enpòtan pou ou. Espesyalman si w ap ede paran w, si w se youn nan timoun yo k ap ede paran w, fè yo konprann dat la, pou ou menm pou konprann dat yo, pou pa ta pèdi opòtinite pou paran w ka siyen pou Medicare. Twazyèm dat la se MAOEP, so Medicare Advantage Open Enrollment Period. Dat sa enpòtan paske si ou gen Medicare Advantage plan, si ou gen yon plan Medicare Advantage, se nan dat sa, si w ta renmen fè chanjman sou plan, se nan dat sa sèlman ou ka fè chanjman. Chanjman, se kòmsi si w gen yon plan ou pa renmen plan. Si w gen yon plan ou pa renmen doktè a, ou ta renmen chanje an konpayi, se nan tan sa, dat sa yo, ou ka fè chanjman sa yo. Si w bezwen egzakteman dat yo, retounen nan videyo m te fè anvan sa pou gade dat yo egzakteman pou ka konnen ki lè chanjman sa yo ka fè. Nan tan sa, ou ka fè chanjman Medicare Advantage pou al nan Original Medicare. ou ka fè chanjman pati D kòm preskripsyon, ou ka chanje Medicare, Original Medicare pou retounen nan Medicare Advantage. Ou gen plizyè opsyon ki pou ou, men tout opsyon sa yo espesyalman pou moun ki genyen Medicare Advantage plan, plan Medicare Advantage, e ki vle fè chanjman. Se nan dat sa yo sèlman ou ka fè chanjman sou plan. Si w ta renmen chanje plan, se nan dat sa sèlman ki yo kreye espesyalman pou chanje plan, pou chanje opsyon, se nan dat sa sèlman. E si w gen Medicare Advantage Plan, dat sa enpòtan pou w konnen, pou make l nan almanak la, pou pa bliye l. Katriyèm opsyon se AEP, which is Annual Enrollment Period. Nan dat sa, ou pa bezwen, se pou moun ki pa genyen Medicare Advantage Plans. Si yon moun gen Traditional Medicare oubyen Medigap, yo ta renmen fè chanjman, se nan dat sa ki pou ou. So, ou ka chanje Original Medicare pou Medicare Advantage, oubyen Medicare Advantage pou rive nan Medisup. So, tout opsyon sa yo se pou ou. Se dat sa ki espesyalman pou moun ki pa nan Medicare Advantage Plans. Si w ta vle chanje pati D ou, ou ka fè nan tan sa. Si w ta renmen chanje Medisup plan oubyen Medigap plan, ou ka fè nan tan sa. M poko kreye videyo pou m esplike kisa Medigap oubyen Medisup ye. Men, fèt atansyon, videyo sa yo ap vini. Men, se nan sezon Annual Election Period. Se nan sezon sa, ou kòmanse wè reklam pou Medicare, ou kòmanse resevwa apèl pou Medicare, ou kòmanse resevwa mail pou Medicare. Se nan sezon sa, nou ka chanje plan nou si nou pa genyen Medicare Advantage Plan. Epi dènye sezon an, se dènye dat la, se SEP, Special Enrollment Period. Special Enrollment Period, se yon sitiyasyon ki pa gen yon dat fiks, paske li la espesyalman lè yon bagay espesyal rive nan fanmi w, kòmsi si w bezwen yon nouvo plan paske ou pa ka peye l ankò. Si w bezwen yon nouvo plan paske sante w chanje, ou bezwen chanje plan an, se nan SEP, Special Enrollment Period, ou ka chanje plan. Ou pa ka nèk chanje plan paske w vle, paske w pa renmen l, sof si w nan dat la pou fè chanjman an, oubyen ou pa ka peye l ankò, ou kite peye w ye a, oubyen sante w chanje, ou bezwen yon lòt nivo de asirans, se nan sezon sa ou ka fè chanjman an. Epi sezon sa, li pa gen fix dat, se lè lavi ba w souflèt la, si w bezwen yon lòt plan, paske kounye a mwen bezwen dialysis, ou ka file pou chanjman plan nan sezon sa. Si ou ta bezwen èd, si ou ta bezwen èd avèk Medicare, silvouplè, rele Golden Canopy Health Management. Se pou rezon sa nou kreye konpayi a, pou nou ka ede pèp ayisyen an, paske se kreyòl ki twazyèm pli popilè langaj Ozetazini, men pa gen okenn konpayi pou ede pèp ayisyen avèk Medicare. Silvouplè, rele Golden Canopy. W ap jwenn moun ki pale kreyòl menm jan avè w. W ap jwenn moun ki pou ede w pou Medicare, ki bon opsyon, pou fè w konprann opsyon. M ap gen tout enfòmasyon sa yo anba. Silvouplè, rele nou. Si w bezwen plis enfòmasyon, rele nou, nou ta renmen pale avè w. Mèsi dèske nou gade videyo sa. Ankò, mwen rele Kevin Lee. M ap gen tout enfòmasyon sa anba videyo pou nou. Pwochèn fwa, n ap pale de pati A, pati B, pati C, pati D. Men si nou gen kesyon, si nou gen yon videyo, yon ide pou yon videyo nou ta renmen wè, silvouplè fè nou konnen, abone chanèl la, paske chak madi, chak jedi, m ap kreye nouvo videyo pou nou ka gen enfòmasyon pou yo pa bliye nou. Mèsi anpil pou gade chanèl Golden Canopy Health Management. Epi n a wè pwochèn fwa. Pase bòn jounen. Bye bye.